mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm pa la gras de Dieu. Jodi a m pote yon lòt ti videyo pou nou mes amours, kisa mwen pral fè? Mwen pral fè dous. Nou wè kisa l ye? Èske nou wè? Nou konn sa sa ye, pa vre? Nou pral etone ou menm ki poko konnen kisa e ou poko konnen yo fè dous ansanm avèk li. Ou pral etone pou di ke se soup yo konn fè ansanm avèk li, avèk lòt bagay. Ebyen mwen menm jodi a, mwen pote yon lòt ti videyo pou nou mes amours. Jis avan mwen kòmanse, pa neglije abòne, pataje l, epi pou plis moun ka wè ti tèt videyo m nan. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, fè sa, ou pa pou regrèt. E m ap pwofite salye tout ansyen e nouvo abòne mwen yo. Ou menm ki nouvo, mwen di ou byenveni sou chanèl Lindia Felix lan, ou pap regrèt. Jodi a mwen pote ti videyo sa pou nou chè m yo. Mwen pral fè yon dous, yon dous jòmou. Ok, ou wè li? Se jòmou. Gen tout koulè, gen koulè sa, epi gen yon lòt koulè ankò. Ok? Gen yon lòt koulè ankò, men li. Gen lòt koulè ankò. Men mwen menm, mwen pral fè l ansanm avèk koulè sa, avèk jòmou sa, mwen pral fè li, mes amours. Rete swiv, kisa mwen pral fè? Mwen pral koupe li, ok? Mwen pral koupe li. Li di. Li di wi timoun. Li vrèman di, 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 di. Mwen pral koupe li. Ok, m pral koupe li. Epi, mwen pral retire anndan. Ok? Mwen pran yon kiyè, m ap retire andedan. Wè li? M retire andan, mwen pral kale li. Ok, mes amours, m ap kale li. Ret swiv pou nou wè kòman m pral fè ti tèt dous mwen an. Li fasil e rapid. Ou menm ki renmen travay m ap fè a, pa neglije abòne, pataje, like, epi kòmante, ok? M ape kale li, m ape retire anndan li, ok, byen rapid. M ap retire anndan li, m ap kale li. Epi apre sa, lè m pral mete l bouyi, m ap montre nou kòman m ap fè sa. Paske pou videyo a pa two long, mwen ta renmen nou gade tout sa ki anndan ti tèt videyo a. E m espere nou ap renmen ni, ok mes amours. M espere n ap renmen ni, e nou konnen ke mwen renmen nou anpil, e nou sipòte mwen, m p ap janm ka bliye sa, e m p ap janm pa ka remèsye nou paske nou se anpil, anpil pou mwen, mes amours, nou se anpil pou mwen, nou kontribiye kote m rive a la. San nou, m pa t ap rive kote m ye a, e m ap di nou mèsi chak jou, e m ap di nou yon gran mèsi, mes amours, paske se nou menm ki ap ede m avanse. M pa ka engra anvè nou, e m pa ka kite nou san ti videyo a tou. Ok? Mezanmi, ret gade, gen moun ki pral di, mezanmi, ki jan de dous sa? E pa vre? M konnen gen moun ki pral di li, ki jan de dous sa ye? Ebyen, cheri m nan, mete, pran ti chèz ou epi ret chita gade, apre sa, al eseye l, epi pote nouvèl ban mwen. Ok, mes amours, m ap kale li. M pa fè anpil. M pa fè anpil, se jis pou mwen montre nou. Ok, mes amours. Kounye a la, mes amours, mwen fin kale li, ok? Mwen fin kale yo, mwen pral koupe yo mòso pa mòso. Ok? M Mwen mete yo ti mòso pa ti mòso. M ap koupe yo byen rapid. Ok? M koupe yo mòso pa mòso. Ok? E m ap salye chak grenn moun ki toujou ap sipòte mwen. Ou menm ki toujou ap pataje videyo a, m ap salye w, m ap pwofite salye ou. E m ap salye Maestro Luc. E ou menm ki poko abòne avèk chanèl li a, al abòne, ki se Twoup Wozo Literè. M ap mande w al abòne avèk Boukoussou, tanben. E m ap mande w al abòne avèk Nedji Family, epi Lavi an Egzil, Ganmèl Magazine, e Delicia, e anpil lòt zanmi ki ap gade videyo yo. E si nou wè m pa site non nou, se paske mwen pa sonje tout non chanèl yo nan tèt mwen, men m ap pote lòt non, tankou lè m ap pase videyo, m ap toujou voye zanmi yo al abòne avèk chanèl nou yo, paske nou yo pa pou regrèt. Y ap jwenn tout bagay sou chanèl nou an, menm jan avèk mwen menm ki ap pote tout bagay sou chanèl la. Ok mes amours, mwen soti lave, mwen sot lave joumou m nan, mwen pral mete l bouyi, ok, mwen pral mete l bouyi, mwen pral mete l bouyi, ok, men ni, men joumou m nan, m pa mete anpil, m te di nou m pa fè anpil, ok, mwen pral mete li, epi m ap mete yon tas dlo ladan l, ok, m pa mete anpil dlo. M pa mete anpil dlo, men monte l pa monte dlo a. Ok, mes amours, pa monte. E pa monte dlo a non. Dlo a pa monte tèt joumou an. Apre sa, kisa mwen pral mete? Mwen pral mete yon ti kanèl ladan l. Se poud la. Ou menm ou ka mete sa ki an bwa, mwen menm se poud la mwen mete. Ok? Se avèk poud la mwen fè l. M ap mete l ladan l. Epi, kisa mwen pral fè, mes amours? Kisa mwen pral fè? Mwen prale, mwen fin mete kanèl la, ok? Kounye a m pral mete l bouyi, ok mes amours? M pral mete l bouyi. Mete l nan bonm nan pou mwen ka fè l bouyi vit. Dakò mes amours? M ap mete l bouyi, epi kou l fin bon, m ap montre nou kòman li ye, ok? Kou l fin bouyi, epi m ap vini pou m fini avèk pwosesis la. Kounye a mwen mete l bouyi, ok, mwen mete l nan dife a, n ap wè li. Mete l nan dife a, nou konnen. M pa ka ba nou wè tout, tout nèt, paske si mwen di m ap montre nou tout sa m ap fè lè l fin kuit, e pandan l ap bouyi, tout bouyi l ap bouyi pou nou ap wè, la videyo ap twò long, nou p ap gen pasyans pou nou wè kisa m ap fè a. Ok, mes amours, kite li kuit, kou l fin kuit, aprè 2 minit, m pa menm kwè, wi, 2 minit. Aprè 2 minit, m ap tounen vin montre nou rès pwosesis lan. Dakò, mes amours? Mes amours, mwen kwè nou wè kòman li ye, ok? Men li la, li nan dife a la. Li prale, li pral sèch, m ap kite li byen sèch avèk kanèl la. Epi apre, mwen prale montre nou, m pral retire l nan sa, epi pou m montre nou kisa mwen pral fè ansanm avèk li. Dakò, mes amours? Ok mes amours, kisa mwen pral fè? Mwen prale, m te di nou deja, mwen pral kraze li avèk yon kiyè. Wè yo? Li byen kuit, wi. Mete li nan bonm a presyon, epi pou li ka kuit. M ap kraze li byen, byen, byen kraze. Ok? Wè. mes amours, mwen fini. Mwen fini byen bat li avèk kiyè a. Kisa mwen pral fè? Mwen pral mete yon tas sik. Ok, m ap mete yon tas sik. Sa pral depan de valè w ap fè a. Mwen m pa fè anpil, mete yon tas sik. Ok, m ap bwase li, m ap bwase li jiskaske nou pa wè sik la ankò. Ok, mes amours. M ap bwase li jiskaske nou pa wè sik la ankò. Ok, mes amours, mwen fini brase li, wè li. Mwen pral mete sitwon ladan. M ap mete sitwon. M ap prije sitwon. Si ou vle, ou menm ou ka kamera ban m pwoblèm, mes amours, mwen mete sitwon ladan li. Epi mwen pral mete l m pral mete l kuit nan dife, mes amours. Nou p ap ka gade tout sa m pral fè yo, m ap oblije koupe yo mòso pa mòso jiskaske n ap wè rezilta, dakò? Nan dife a la, mes amours. Ouch, m brase l twò fò, tèlman ka. Ok, mes amours, sa se rezilta mwen pote pou nou, ok? Men ni, sa se rezilta dous mwen an. M pral manje l avèk yon ti pen. Ok, men ni. Wè li? Li vrèman bon, sa se rezilta. Ou menm ki ta renmen wè kòman l bon, al eseye l. Ou p ap regrèt, ok mes amours? Ou p ap regrèt. Sa se pen m nan. Ok, m te gentan fann li. Epi m ap mete yon ti bagay anndan. Ok. Sa se yon ti bagay m ap mete ladan l la. Epi pou mwen ka manje. Pa bliye abòne, like, pataje, kòmante. Epi tou, al eseye l, vin di m kòman nou wè l. Ok mes amours? Bye bye, bye bye. A chak moun ki te pran tan, pran san nou pou nou te gade ti tèt videyo m nan. M ap di nou nou p ap regrèt. Ede m pataje li pou plis moun ka wè mirak sa. Ou menm ki pa t konn fè li, ebyen jodi a, al eseye epi w ap wè rezilta li pote. Ok mes amours? Li bon. Al abòne, ou menm ki poko abòne, pataje, like, kòmante. Li vrèman bon, ou mèt fè li. Si w gen vinèg, met vinèg, si w pa gen vinèg, ou fè l a sitwon, sitwon an bay pi bon, pi bon gou. Ok mes amours, tchaw tchaw, bye.